hello ma chérie, se avèk ou Mati, se avèk jwa ke mwen vrèman ap anonse nou ke pwodwi yo, yo finalman Ayiti e nou ap jwenn yo nan men Vadou Naturel. Ok, donk m ap ba nou nimewo li nan ekran la, nou kapab sèlman ekri li sou WhatsApp. Epi konsa nou menm n ap ka achte, n ap ka jwenn pri tou, paske nou gen pri espesyal pou nou, ok, donk nou kapab achte pwodwi yo. Apre sa, mes chéries, m ap di nou ke mwen pa voye tout bagay, ok, mwen sèlman voye shampoo avèk conditioner, answit mwen voye lwil 2 ons avèk lwil 4 ons. Le pourquoi, se paske mwen vle ke konnen èske nou vrèman enterese avèk pwodwi yo vre, èske nou vrèman ap achte, ok, avan ke mwen menm mwen voye tout bagay. Donk, si sa pase byen, nou vrèman achte, mwen pwomèt nou ke mwen ap voye tout, ok? Mwen ap voye tout bagay ke nou menm nou kapab jwenn. Donk, jan m di nou an, tcheke Vadou Naturel nan nimewo sa, ekri li sèlman sou WhatsApp pou nou kapab jwenn pri pwodwi yo, answit pou nou kapab reklame pwodwi pa nou yo. Ok, donk m swete ke nou achte e deja mèsi pou sipò nou, answit mèsi pou pasyans nou, m konnen m fè nou tann anpil, men nou konnen jan bagay yo pa fasil. M pwomèt nou depi ke nou achte, answit sa pase byen, pwochen yo, yo p ap pran tan konsa. Ok ma chérie, paske nou konnen kòmansman toujou vrèman, vrèman difisil, ok? Donk, pa bliye tcheke Vadou Naturel si ou menm ou vle pran lwil pou grandi cheve, answit pou achte shampoo avèk conditioner ki disponib pou kounya. Ok mes amours.